Radio Mega. Pou m ka pi alèz, wi. Ok, ok, ok. Donk sa vle di kilè rankont ou menm avèk fanmi w lan ap fèt la? Radio Mega. Bon, jodi a l ap fèt. Jodi a l ap fèt paske se pale y ap pale pou yo tire yon konklizyon. Sa vle di m pa konn ki sa k nan tèt yo a 100 pou 100, men m konnen ke se la yo vize pou yo ale. Sa w di tèt ou Obed, lè w wè foto Sincère, m wè foto a jan l ye a, depi yè m ap fè emisyon la m di kèt, jan foto ye sa asireman yo vyole l tou. Lè w wè tèt ou wè foto a epi yo di se ou, kisa w di tèt ou? Bon, m te eseye men m pèdi sanfwa m paske premyèman, lè m ap gade m wè se yon elèv ki te menm jan avè m. Sa vle di sa fè m mal anpil. Sa fin fè m mal, m pran yon gwo kout pik. Men, lè m ap gade tou, foto moun yo mete bò kote l la, plis toujou. Se sa. Obed? Wè. Wi, ann ale. Ou yon ti kras pase ba, ann ale, ban m yon ti volim. Ok, ok. Mwen di w konsa ke lè m wè foto a, sa vrèman epate m. Sa fè m mal anpil paske se yon moun ki nan menm orijin avè m. Se yon moun ki nan lise, mwen menm m te pase nan lise tou. Lè m wè se sa, li pa t travay pou sa. Serye. Radio Mega. On jèn moun, li pa t travay pou sa. Se sa l rekòlte, sa fè m mal anpil. Men lè m gade m wè se foto m ki bò kote l tou, sa fè m mal anpil, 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 anpil. Bon, poukisa e foto yo mete w dèyè? Poukisa e foto w? Bon, men kanmenm, fòk te gen foto, wi. Fòk te gen foto. Yo te pirate kont Facebook mwen. Paske m di sa nan tout pòs mwen yo. Yo te pirate kont Facebook mwen deja. Sa ka gen anviwon 2 semèn konsa. Sa yo te di? Yo pirate kont mwen, kont Facebook mwen. Yo pirate l deja. Ah bon? Yo mande kòb sou non m. Anfèt. Ok. Wi. An yo pirate kont Facebook ou? Egzakteman. Yo mande kòb sou non m deja. Se lè m wè zanmi mwen la, yo di, oh, sa k pase menm? Apa yè m avè w epi tou se sou Facebook w ap mande m prete kòb menn, ou ta vin tcheke m. Pa sou Facebook w ap, rezo sosyo w ap mande m kòb. Ok. Lè sa m di non, m pa konn anyen nan bagay konsa. Yo di non, men gade pou wè. Yo ale, yo montre m. Lè m gade vrèman vre, sa yo di an, se sa. Ah men se sou kont pirate a, kont Facebook nòmal ou. Se pa sou li petèt yo pale avèk Sincère la, petèt se sou kont pirate a, kont yo pirate a? Egzakteman, se yon pirataj ki fèt. Paske sa k fèt la, m pa konnen. Ou pa gen chans anben, ou pa gen chans. Ou pa gen chans non. Ah bon, bagay la vrèman konplike. Ok, ok, ok. Donk sa pou m di tèt mwen la, Obed, ou di rankont la ap fèt jodi a, m pa konn sa l ka fini ak kisa k ka fini. Garry Desrosiers sot di m la, y ap chache w la. Donk ou menm ou di talè ou rele m ou di m konsa w anvi al dcpj, ou poko konn sa pou fè. Mwen menm dcpj e sou wout Klèsin nan, m pè bagay konsa mwen menm, m pa konseye w ale, m pa konn sa m ka di w. Donk kisa pou m di tèt mwen? Bon, kisa pou di tèt ou? Bon, m panse ke sa pou te fè a, ou menm ou fè l deja, ou fè m pase. Wi, kòm jounalis, ou fè pèp la tande mwen. Wi, wi. Sa vle di ke m vrèman kontan. Sa pou te fè a, ou fè l deja. Trè byen. Bon. Ok, ok, ok. Apre sa, ou menm, sa w ap fè la pandan jounen an la? Bon, sa m ap fè la, se yon ti manje m t ap manje la, epi m prepare m pou m te rele w. Ok, wi, ou fin rele mwen, kounye a m ap pale avèk ou. Ann di aprè emisyon la, sa w pral fè? Sa m pral fè? Non, m pral jere tout sa m gen pou m jere. Se yon imen, se yon moun kanmenm, malgre tout sa k pase. M pa ka kite tout sa m te gen pou m te fè epi tou pou m rete nit. Ok. Ebyen antouka pa gen pwoblèm. Antouka, mèsi bokou Obed. Men franchman, e m panse jan bagay la ye la, m gad foto a l deranje m on ne peut plus. Jisteman, gen de moun ki di tèt yo tou, yo pa renmen sa. Pa gen moun ki deranje pase m. Mwen m se moun ki pi deranje. Menm paran viktim nan, m pa kwè l ka deranje pase m. Paske mwen m deranje pou de bagay. M deranje pou yon fanm ki pèdi lavi l e m deranje pou mwen menm yo akize. Ok, ok, ok. Enben, pa gen pwoblèm. N a va gade. N a va gade. Se dlo nan zye, se dlo nan zye. Tout fanmi m la, tout sè m la. M gen 4 sè, m gen yon frè, 4 sè. Papa m, manman m, tout se dlo nan zye. Tout se dlo nan zye. Tout moun ki aletranje, ki konnen mwen, fanmi m, zanmi, tout se kriye, y ap di, Obed yo konnen an, èske se Obed yo konnen an vrèman? Tout moun ap rele anmwe, yo pa ka konprann bagay sa. Tèt chaje. Antouka, mèsi bokou Obed. M te kontan fè ti pale sa avè w. Bon, m t ap mande w yon ti chans pou m ka di yon dènye bagay. Ou mèt pa, oh monchè, ti chans. Bon, bouch sa e pou pèp la li ye. Ou mèt pale, m ba w nenpòt 10 minit la, ou mèt pale. Di tout sa w bezwen. Egzakteman, wi. E m ap di tout paran m, tout fanmi m, tout zanmi m ki te konnen m, ki konn kiyès Obed ye, pou tout rete tèt frèt. Paske m p ap trayi orijin mwen e orijin mwen p ap trayi m. Mèsi. Radio Mega. Merci beaucoup, c'est un plaisir. Ok. Obed Joseph, zanmi oditè, kamarad sa se li menm y akize kòmkwa li touye Evelyne Sincère. E li misye rele m talè a, li vrèman li rele m talè a, epi l di m monchè, e l te vle pale nan booster a, m ba l pale, li te mande m tou, e li anvi al dcpj kisa pou l fè. M di misye, m pa konn sa pou fè, m pa ka di w al dcpj, ni tou m pa ka di w, vrèman m pa ka di w kisa pou fè. E donk nou tande Garry Desrosiers li pale e Garry Desrosiers di y ap chèche Obed, y ap chèche Obed tankou moun tèt pa dwat, tankou chen fou, kèlkeswa kote lapolis jwenn li, l ap mete men sou li. Ou konprann? Y ap mete men sou li jisteman. Aprè tout kesyon yo t ap poze mennaj Evelyne nan, se konsa jan nou te wè l te sot pale a, se konsa ke li te reponn sou dosye Evelyne Sincère la, li fè konnen ke li pa t janm rekonèt jèn demwazèl sa, ke li pa t janm te konn pale ansanm avèk li, se pirate yo pirate kont Facebook li, ke se pa li menm, ke se moun legliz, li te bay yon pakèt detay jan nou tout ka wè li sot bay nan emisyon kote li te pase sou radyo, e li fè menm konnen ke li ka li kapab pran wout dcpj pou li al pote tèt li ale. Jan n ap gade nan ekran telefòn nan la, sa se foto Evelyne Sincère li menm aprè 3 jou li nan mòg se konsa vizaj li te vin ye, vizaj li te vini tou nwa, li te vin derekonèt, si w pa t konnen li nan vivan ou p ap konn si se li menm, se konsa figi li te vin defigire paske nou konnen yo te bat li anpil, yo fè l pase mizè, yo tiye l, epi se toufe yo te toufe l tou, sa vle di san yo vin konsantre anndan li, lè y al mete li nan mòg aprè 3 jou, se konsa ke Evelyne Sincère li menm li te vin ye aprè 3 jou nan mòg la. Ti konsèy pa m ap ba nou nan fen videyo sa kòm mwen pa fè l anpil, Sa m ap di nou, mèdam, mèsye, se pa sèlman fi yo, gason yo tou, paske gen fi tou ki malfektè, ki lougawou, ki p ap pè touye yon moun tou, ok, se pa sèl gason ki ka fè jan de zak sa yo. Se sa fè mwen pale jeneralman, ok, mwen jeneralize ka a. Lè nou pa konn yon moun, pa pran randevou ansanm avèk moun nan, ok. Pa kite moun gen kontwòl ki kote nou prale, kisa nou ap regle. Paske nou konnen Ayiti deja se yon peyi ki ensekirite. Pa gen sekirite Ayiti, se mèt kò ki veye kò. Nou mèt tande tout moun ap leve kanpe, di anyen p ap fonksyone pou Evelyne Sincère. Li mouri, li mouri nèt. Li gentan mouri. Sa fè nou mal, nou pran yon kou ki di. Yon elèv ki fèk sot desann bakaloreya, ok, ki poko menm pran rezilta egzamen li, pou se konsa pou lavi l pase. Yon jèn ti dam, yon jèn demwazèl, 22 zan, li te ka sè w, li te ka manman w, ok, m p ap di manman, but li te ka sè w, li te ka pitit ou, li te ka yon fanmi, li te ka yon zanmi. Epi pou se konsa lavi l pase nan yon sitiyasyon konsa, pou yon nèg ki se mennaj li, kòm se sa yo di, ki pran l ki soti ansanm avèk li la, pandan l al wè l lakay li, epi pou se konsa li sakrifye l, poutèt kisa, poutèt lajan, li te bezwen fè yon kòb sou tèt demwazèl la, dèske yo di ke papa ti dam nan te di l pral nan polis, li menm li pa vle cho, epi li tiye ti dam nan, pou sa pa ta rive fè bri. Men Bondye konnen tout bagay, Bondye fè sa. Bondye fè sa fè pi gwo bri. Pito l te lage ti dam nan epi sa te fini. Li tiye l pou sa pa t pale. Men Bondye li menm li reponn li di sa p ap pase konsa. Enben fòk Evelyne Sincère li menm pou l jwenn jistis li. Sa m ap di nou nou menm se veyatif. Veye tèt nou. Pa bay moun lokalize nou. Pa kite moun lokalize nou. Pa di moun ki kote nou prale. Pa wè jèn gason sa sou entènèt la pou di oh ou gentan renmen l, ou pral lakay li. Ou pa konn kiyès li ye. Ou pa konn si se pa yon vanpi li ye, li la, l ap vini pou l souse san ou. Ou pa konn si se pa yon malfektè. Ou pa konnen li ka fè yon boul bòlèt avè w. Sa pase Evelyne Sincère, se pou Bondye ka moutre nou kòman pou nou pwoteje tèt nou nou menm dabò. Ok? Epi tou sa m ap di nou, sispann fè moun konfyans, paske ou pa konn kè moun nan, ou konn kè pa w, ou pa konn kè entèl. Ou ka wè entèl ap griyen dan ansanm avè w, ou panse se dan vre l ap griyen avè w, epi tou se pa vre. Se fil l ap ba ou, se devan l ap mete w, ou konprann? pou l ka gade mach ou. Pa fè moun konfyans. Pa di entèl se mennaj mwen li ye, m pral rankontre l, m pral lakay li. Tande, sispann fè moun konfyans nan tan n ap viv la. Paske si Evelyne Sincère pa t fè mennaj li a konfyans pou l t al lakay li, tout sa k rive l la la, li pa t ap janm rive l. Sa se pi gwo mesaj m te ka pote pou nou, sispann fè moun konfyans. Sitou moun nou pa konnen. Ok, mwen pa vle fè videyo a twò long. E depi avan yè mwen tris akoz de bagay sa, nou ka wè m pa tèlman fè videyo de sa tou. Donk m ap kite nou ak videyo a, pa bliye like, share, abòne. Bye, n ap wè ankò.